An Ayiti, pa gen jou de repo ankò, non. Pa gen jou saba, pa gen jou de repo. Paske nou fè yon desann sou Channmas la. Lè n rive sou Channmas la, nou mande moun yo sa k ap pase la a, ki nèg sa y ap pike dwèt sou tèt li a. Se lè sa a moun yo ap di n se Egzekyèl. Egzekyèl, wi, nèg sa yo rele Ze a, nèg sa a dcpj fouke a. Moun yo di dcpj, nou p ap pran sa a lanmò, w ap lage Egzekyèl ban nou. Se sa k fè nou pile beton an la a, nou vin peze sou makadam nan la a, pou nou di w Ze pa lan anyen. Ze s on inosan l ye, afè zam li konn manyen yo, se pou l pwoteje popilasyon an. Alòs dcpj, w arete move moun nan. Moun yo di dcpj, Ze a pa lan vòlè, w ap lage l ban nou. Moun yo foule makadam nan la a, pou yo di sera seta, dcpj pran mo, lage misye ban nou. Ze sa a, Ze sa a mete tout moun Dezyèm Avni deyò. Ze a trennen yon lavalas dèyè l. Alò, Ze a kòmanse ap fè ti mesye Taba yo ap fè jalouzi, paske Ze a gen moun dèyè l. Ze a trennen yon lavalas moun. Li pran tout Dezyèm Avni, Katriyèm Avni, rive jis Pòtay Leyogàn, epi l di moun yo mete l, l ap mete yo deyò. Epi l mete yo deyò vre. Moun sa yo avèk bann rara yo, yo sonnen lasen pou yo mande liberasyon Ze. Ze, kote l ye a, Ze poze. Paske Ze, gen de moun ki lan prizon, se pou letènite. Moun yo di dcpj, n ap konnen, n ap konnen mwen menm avè w kiyès ki plis pouvwa lan peyi a. Yo mande dcpj lage Ze pou yo. Chèf baz Pilat sa tèlman pwisan, menm ti granmoun li mete deyò. Ale wè pou ti medam avèk bout pantalon, ti jenès la. Medam 2000 yo, ti medam 2000 yo tou, yo pran lari pou Ze a. Y ap kale kò yo la, yo di dcpj, sa w wè a se poko sa. Tout jan w wè n ap kale kò n lan la, se poko anyen. Lè n foule makadam nan, lè n kòmanse sote ponpe devan w, w ap oblije lage Ze ban nou. Ti granmoun yo, avèk medam yo, ti medam 2000 yo, yo di Ze a se moun pa yo, fò yo lage Ze ba yo. Rès popilasyon an menm, ti mesye 14 an, 15 an, 16 an, 17 an yo, ki di pouvwa sa a yo, se monte sou pouvwa, epi nèg ki fin vòlè nan peyi an, yo chita la y ap friz, y ap manje bon manje, epi ti inosan, alò nou pa ka di Ze a twò inosan paske nou pa konnen l, men daprè sa tout medya a di, daprè sa tout timoun sa yo di, timoun 2000 yo, yo di Ze a pa lan afè touye moun, li pa lan afè vòlè Petwo Karibe, fòk yo lage Ze a. Yo di gran bawon yo ki fin vòlè tout kòb peyi an, yo chita la, y ap kalbende, se achte bèl kay sou laplaj, epi y ap arete Ze. Yo di Ze, y ap trase yon egzanp sou lapolis. Yo di y ap trase yon egzanp sou dcpj, pou dcpj konnen ke lòt gwo vòlè nan peyi an, se li menm pou y al chache. Ti mesye yo di yo p ap jwe. Yo di s on warning y ap bay dcpj, s on avètisman. Lè yo foule zakadam nan, lè yo foule makadam nan ankò, se latè y ap fè tranble. Yo di dcpj, Ze a pa nan vòlè. Fòk yo lage Ze a. Yo di yo kwè nan sistèm jistis peyi yo, men se pa yon sistèm ki nan paspouki. Gwo towo yo, gwo bawon yo vòlè lajan peyi an, yo gaspiye gwo kòb Petwo Karibe, epi Ze la avè nou, se li k ban n sekirite lan zòn nan, se li k anpeche zago loraj yo vin kidnape nou, epi dcpj pa wè kiyès pou l pou l vin arete, se Ze. Ze tranble peyi an jodi a. Nou vle remèsye laprès pou pandan tout pakou mach pasifik sa a ki akonpanye nou e ki pwouve yon fwa de pli ke sosyete a gen moun ankò ladan l. Donk mentnan nou vin la pou nou remèsye tout popilasyon ki te fè deplasman, ki kwè nan batay pou moun viv tout bon an ke Ezekyèl t ap mennen an. Nou vin di yon lòt fwa ankò, nou mande lajistis peyi nou pou l fè travay san patipri. Yon avi de rechèch pa ka tounen manda. E n ap mande avèk yon seri dendividi mal entansyone ki konprann jounen jodi a la, yo ka detwi avni jenès la. Sa n ap di? Nou vin di lajistis ke nou kwè nan li. Lajistis, fè travay ou. Men moun yo sòti pou yo vann non an. Ezekyèl pa ni kadejakè, ni vòlè, ni bandi, eksetera jan yo ta vle kwè l la. Nou ap mande tou senpleman, osito ke lajistis fin fè travay li, pou ke limyè ka fèt sou dosye a, epi voye l pou nou silvouplè. Mèsi bokou.